Bonswa, bonswa tout moun, e bonjou osi, sa depan de lè ke ou menm w ap gade videyo sa. Nou pote dènye videyo pou nan mwa sa, kote ke nou pral eksplike ou yon biznis ke ou konnen trè byen. Alò n ap di mèsi ansanm avèk Mesye Fedner ki te deja kòmante pou mande pou nou pale de biznis sa pou li. E mèsi avèk chak moun ki gade videyo sa. N ap voye yon salitasyon espesyal ansanm avèk Normil Kenya epi Mesye Kelly e osi Fedner ki gade videyo sa, ansanm avèk tout lòt zanmi ki gade videyo sa e ki kòmante li e sesi ki pataje li ansanm avèk zanmi. Dabò, pa bliye abone ansanm avèk chanèl la ki se Mister Le Pan e mèsi gras ansanm avèk ou nou te atenn 7000 followers, oubyen, padon, oubyen 7000 abone. Ebyen, nou pase a 7040 abone nan yon kout tan ki pa menm dire. Donk, mwen konte sou nou ansanm avèk nou, n ap pase nan 10 000 abone ki pa lwen e ke nou panse ke ane sa menm nou ap pase a 10 000 abone. Lè ke ou fin abone, klike sou klòch sa e ke pou aktive notifikasyon an pou kapab resevwa tout videyo nou yo e ke pou konnen ki biznis ki scam e ki biznis tou ki pa scam. Konsa w ap mye konnen kòman pou envesti sou entènèt e kòman pou pwoteje lajan ou. Jodi a nan videyo sa, m panse ke w ap dekouvri plis bagay ke lòt videyo kote ke nou pote 2 opòtinite pou ou. Youn nan bonis lan e youn nan bèl òf lan. Rete branche, gade videyo a jiska lafen pou kapab wè bonis yo e pou kapab byen konprann videyo sa. Pa bliye pataje li ansanm avèk yon zanmi ou e sesi abone, kite yon like pou videyo a. Ok, jodi an nou ap pale de yon biznis e ke anpil Ayisyen petèt konnen li e anpil moun an Ayiti deja ladan, anpil petèt fè kòb, anpil tou petèt pa gen yon goud paske fason biznis lan konstwi an, donk se yon pati moun ki ap gen kòb, yon pati p ap gen kòb. Kòman biznis sa rele? Biznis sa, jan ke w ap gade non an la, li rele Funds. Donk an franse, yo di fond. Donk fon. Nou kapab di fon. Men an anglè se funds. Donk jan ke w ap gade biznis sa la, ebyen li genyen plizyè pati ke nou pral eksplike ladan. Èske biznis sa li legal? Èske se fraud? Donk w ap konnen li anndan la. Dabò, kisa ki funds lan? Donk, funds se yon sistèm kominote kote ke tout moun mete lajan yo ansanm pou ede plizyè gwoup diferan. An gwo, youn ap finanse lòt. Pa egzanp, mwen finanse ou a 1000 dola, an retou kominote a finanse ou tou. Pa egzanp, si ke mwen antre, donk, mwen antre, mwen peye 50 dola, donk mwen finanse parenn mwen an 50 dola, donk mwen menm ki ap mete w lan, w ap finanse mwen. Men o final, se toujou moun ki an dènye a ki, brèf, pa resevwa. Donk, se konsa. Donk, ki fonksyon li? Dabò, li fonksyone kòm yon kominote ke mwen mete ou, ou finanse mwen, ki mete ou a. Sa vle di, ede mwen, egzanp, a 50 dola, moun ou pral mete a dwe ede m tou, oubyen ede w tou, oubyen kominote a mete ansanm pou ede mwen. Konsa, jis youn ede lòt. Men, fòk toujou gen yon moun ki ap antre nan kominote a. Brèf, sa vle di, toujou ka gen yon moun ki antre, men ki pa jwenn yon moun ede li. Paske si ou pa ede, yo p ap ede w. Ki sèvis ke li menm li bay? Sèvis li bay se mete ansanm ak gwoup moun sa ki fè pati de kominote a. Se rezon sa ki fè pou w antre nan kominote sila, fòk ou se yon moun ki mete w. Bon, sa vle di ou pa ka nèk deside moute sou sit lan pou al enskri pou kont ou. Se yon moun ki pou mete w, piske pou w valide, fòk ou sponsorize moun sa. Brèf, depi ki ane sit sa li menm li la? Domèn sa achte depi 23 senkyèm mwa 2020. Li ap ekspire nan menm dat sa an 2023, senkyèm mwa, sa vle di janvye, fevriye, mas, avril, me, ki se senkyèm mwa. Me si Dye ve, sit sa li ap ekspire. Mèt sit sa p ap ka transfere li, li p ap ka renouvle li tou. Dènye mizajou ki fèt sou sit sa, li fèt le 30 senkyèm mwa 2022. Sa vle di 30 me 2022 a la, yo sot fè mizajou. Sa pral fè 1 an, me si Dye ve, ke yo te fè mizajou. Konbyen tan sit la ap dire? Sit sa ap rive nan moman pou li ekspire, piske se an 2023, senkyèm mwa. Donk, rete apèn demen si Dye ve, premye fevriye. Donk, rete apèn 3 mwa pou sit sa li menm li ekspire. Donk, kisa w ta fè? Si ke w gen lajan sou li, mwen konseye w retire tout. Si ke w pa gen tou, èske li se scam oubyen li pa scam? Selon enfòmasyon mwen jwenn sou sit la, li pi fasil scam ke nenpòt lòt bagay la. Paske DNS sit sa pa anrejistre nan peyi kote yo anrejistre DNS pou biznis ki bon yo. Pa egzanp, moun nan ka jis achte yon VPS, li konekte adrès DNS sit la, sa ki moutre ke sit la vivan. Oubyen li itilize plizyè laptop pou kenbe sit lan an vi. Èske se yon bon sansasyon pou di ke li p ap scame? Donk, selon mwen menm, mwen panse ke si yo t ap fè yon bagay serye, donk yo pa t ap bezwen pase pa tout la. Yo te kapab jis mete biznis lan sou kote ki legal yo. Bon, jan n ap gade nan imaj sa la, tout kote ki gen kwa yo, se tout kote sa biznis lan li menm li pa ka ale. W ap wè ke nan peyi Etazini, Kanada, avèk tan lòt kote, gen Brezil, tou sa, tout nan pati sa yo. Ok, donk w ap wè gen yon valè kwa, sa vle di biznis lan pa fonksyone la yo. Donk si yon moun ta di w ke li Brezil, oubyen li Kanada, oubyen li Etazini, li nan biznis lan, donk se manti. Oubyen li ap itilize yon VPN pou sa. Poukisa mwen menm mwen pa fè l konfyans? Mwen menm dabò, anvan ke mwen rantre nan yon biznis, m toujou chèche, m toujou gade, m toujou gade dat yo, kòman bagay yo prale, e mwen toujou di, èske mwen menm m ap fè yon valè tan ladan? Ebyen, mwen pa fè li konfyans paske sit la te la deja, li chanje non, apre scam li. Li vin sou non sila. E anplis, anpil gwo peyi refize sit sa nan peyi yo. Sa ki fè mwen menm m vin pa fè l konfyans. Paske sit sa pa pran okenn mezi sou swa rejwenn anrejistreman ki nan gwo peyi sa yo, donk pou vin mete biznis lan legal. Si biznis lan plase pou ede chak moun, mwen pèsonèlman, mwen panse ke li pa ta dwe yon gwoup e li pa ta chwazi pa anrejistre adrès IP li a nan youn nan gwo peyi sa yo. Brèf, e anplis, si ke biznis lan se te yon biznis legal, omwen li ta gen yon papye LLC Ozetazini ki montre ke biznis la li legal, li ap peye taks, li ap fè de seri de bagay. Donk, pou mwen menm, sit sa, li se scam. E tankou mwen te mande mentor mwen jodi an, èske w panse Fund se yon scam? Li reponn mwen sèchman, li di m wi. E se li menm menm ki ban mwen enfòmasyon ki di ke sit sa, li te la deja, li jis chanje non. Vwala. Donk, si sit la te la deja, li jis chanje non, mwen menm, mwen p ap fè li konfyans ditou. Donk, disclaimer. Videyo sa pa kreye nan lide pou detounen rega pèsòn vè yon lòt objektif, men pito nou bay analiz pa nou sou li senpleman, se ou ki ap responsab chwa ou. Nou pa responsab chwa pèsòn, men nou menm nou pran pwòp desizyon nou e pozisyon nou. Donk, li klè. Donk, si ke w gade videyo sa, donk se pa nou menm ki pral di w ke si pou rete a, si pou pa rete. W ap analize sa ke nou di yo, w ap fè pwòp rechèch pa w, e w ap gade pou wè pou di, si biznis sa pa anrejistre nan tout pi gwo peyi yo, pa egzanp, Etazini, Lafrans, Kanada, Langletè, Le Brezil, ki bon ankò nou te kapab di, lòt peyi ou konnen ki gwo, li pa gen adrès IP nan tout gwo antrepriz ki anrejistre adrès IP yo, e li pa gen yon kòd LLC. Biznis sa li menm, li fè pè. Alò nou rive nan pati bonis yo. Ou menm ki gade videyo sa, bonis sa se pou gras a wobo mwen an, ou ka fè lajan pa ou san ou pa oblije achte li oubyen envesti ak mwen. Ou ka peye pou itilize li e pou fè pwofi menm jan ak mwen. Membership sa ap pèmèt ou grandi ti kapital ou genyen an. Pa egzanp, si ou se yon moun ki gen sèl grenn 1000 dola US, donk achte yon wobo pou 700 dola, sa deja anpil lajan. Donk, ou p ap jwenn ase kòb pou mete sou wobo an, e sa pral fè ou fè yon valè refleksyon. Men, nou itilize yon metòd pou kote ke menm 1000 dola w la kapab ba w yon kòb a chak tan ke w ap toujou kapab itilize wobo a san okenn pwoblèm. W ap sèlman retire 170 dola pou peye pou 3 mwa membership, kote ke w ap kapab fè 1 pousan sou rès kòb lan ki rete a. Ok, ki ap ba w 8 dola pa jou e ki ap ba w 41 dola pwen 5 chak semèn. Donk, sa ki bay 166 dola chak mwa. Ok, pou 3 mwa, w ap fè 498 dola, kote ke w ap kapab repeye membership ou an san pwoblèm. Ok, e menm si ou pa ta gen 1000 dola tou, donk nou gen yon lòt super òf lòske ou ekri nou, w ap kapab jwenn li. E w ap di, bon, nèg sa yo, yo deplase egzakteman pou vin ede tout moun sou entènèt lan, si ke yo vle pou yo fè kòb. Donk, yon bèl òf. Kote mwen aprann trading nan, alò, m panse ke si ou deja konn swiv mwen sou WhatsApp, ou konnen ke mwen menm mwen konn trade. Piske mwen aprann trade nan mwen menm mentor mwen depi anpil ane ki pase. E sa deja fè yon pakèt. Donk, m te kòmanse depi 2019. Ok? Donk, kote mwen aprann trading nan, donk nou kreye yon lekòl. Donk, lekòl sa, mwen gen aksè pou mwen fè moun vin sponsorize li. Ok? Donk, nan lekòl lan, ou p ap peye 497 dola si ke ou menm ou itilize kòd pwomo mwen an ki se Jerry Lepan. Ok? Pou ou benefisye sa, pi enteresan, nan chak chapit ou gen yon quiz pou pase. Donk, se sèl nou menm ki fè sa. Alò, ou jis bezwen enskri, ou gen pwòp sitwèb ou, ou gen pwòp modpas ou, konekte lè w vle. Donk, pèsòn p ap di ke, oh wi, se sou Zoom pou vin swiv. Non. Nou pa bezwen afè Zoom kote ke depi Zoom nan koupe oubyen ou pa gen entènèt, ou pa ka swiv kou yo, kou an pase, ou rate kou an. Non, w ap gen yon modpas epi w ap kapab konekte lè w vle pou swiv kou lè w vle, w ap gen egzamen pou pase. Donk, ou p ap jis kòmsi vin gade se epi jis al fè, kòman n te kapab di sa, al fè pratik sou demo, tout sa. Non. W ap gen yon quiz pou pase, w ap gen kesyon pou reponn. E sesi, w ap vin yon trader pwofesyonèl, menm jan ke mwen menm mwen se yon trader pwofesyonèl. E tout trader pwofesyonèl itilize yon wobo pou travay nan plas yo, puiske yo gen lòt travay ke yo menm yo ap fè. Donk, ou p ap bezwen, kòmsi se sou Zoom, si entènèt ou koupe pou l ap bagay, ou p ap bezwen tou se Google Meet e ke pou kapab swiv reyinyon yo, e sesi, w ap genyen kont ou pou ou pèsonèl e w ap kapab revann fòmasyon sa ke ou menm w ap swiv la. Sa vle di, o moman ke w ap swiv fòmasyon an depi premye chapit la, w ap gen yon kont afilyasyon, kote ke w ap kapab revann fòmasyon an pou fè lòt moun pwofite de menm kòd pwomo ke ou menm ou pwofite an. Donk, tout moun ki ta dwe peye kou an a 497 dola, donk, y ap jis peye 47 dola. Donk, peye sèlman 47 dola pou swiv yon kou trading ki ap vin fè ou se yon pwofesyonèl an trading. Donk, pou kapab genyen vi w ansanm avèk trading e menm montre w kòman ou kapab arive pwograme wobo ou pèsonèlman pou fè li mache, pou ba li lajan pou kont ou, ebyen, kou nou an ap ret tann ou depi jodi an. Donk, pa bliye, w ap ekri mwen sou WhatsApp, w ap di mwen se pou kou an, w ap peye sèlman 37 dola e w ap siyen Jerry Lepan jis pou kapab pwofite kòd pwomo mwen an. Ok? Donk, se konsa, pa bliye ou ka vin sponsorize l, jan ke nou di an, ansanm avèk 37 dola, konsa ou p ap peye 497 dola. Donk, n ap sèlman pran 30 moun pou mwa de fevriye an. Mwa de janvye an, nou te pran yon kantite, donk mwa de fevriye an, nou deside pran sèlman 30 moun, 30 moun sèlman pou benefisye. Donk, imedyatman ke nou rive nan 30, tout moun ki vini an deyò de 30, y ap peye 497 dola. Donk, sa se pri kou an egzak. Men si ke w pase kòm se Mister Lepan, or Jerry Lepan ki transfere w, ebyen, w ap senpleman peye 30, non, pa 37 dola, 47 dola, e ke pou swiv kou an. Alò, anvan ke m ale, n ap fè yon ti kout je sou wobo mwen an pou mwen montre w jan pèfòmans lan good. Donk, ann arive la, sa mwen sou wobo mwen an la, jan ke w ap gade la. Donk, kon moun ki konn trade, w ap konnen byen. Donk, w ap wè sa, se yon kont real FBS. Ok, so nou prale dirèkteman pou ti bout tan sa. Donk, wobo an sèlman fè 9 dola 61. Donk, si ke nou ap gade, la, n ap wè ke nou deja avèk yon gwo fòtin sou wobo nou an. Donk, tout moun ta renmen itilize wobo nou an e tout moun ta renmen ale pi lwen. Menm jan ansanm avèk nou, nou ap fè anpil pwofi, nou ap avanse. Donk, tout moun ta renmen fè menm jan ansanm avèk nou. Donk la, vwala, nou te sèlman a 9 dola. Mentnan, nou pase ansanm avèk 14 dola. Donk, sa se wobo mwen an. Ou kapab pwofite pou vin sou wobo an, menm jan ansanm avèk nou, e avanse san okenn, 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 okenn pwoblèm. Mèsi, a la pwochèn. Pa bliye like videyo sa, pataje li, donk, pou lòt videyo ki ap vini yo san okenn pwoblèm. Pataje ansanm avèk zanmi ou e pou kapab jwenn plis videyo sou menm modèl sa. Tchaw!